Welcome, welcome guys, welcome to the Express Network, Daryl Trazilino. Jodi a se 19 jiyè 2024 e li fè egzakteman 3 zè 44 nan aprèmidi, kote nou pral rikòde podcast sa a e nou pral pase yon trè bon moman ansanm e nou n ap pale, n ap pale paske pou rezon ke m vini avèk Express Network lan e kòman ou menm as a business owner ou ka benefisye avantaj ke nou ap ofri isi a. E yonn nan rezon n ap wè m kòmanse avèk sesyon kredi, e kredi sesyon an, se pou ki rezon, se paske yonn nan pi gwo pwoblèm kominote nou an genyen, se nan domèn kredi. Nou konnen e nou inflation nan ap ravaje peyi a, e ekonomikman moun yo ap fè fas avèk de sitiyasyon ki vrèman dire, ki vrèman difisil. So, nou menm, nou pran angajman pou nou bay moun yo tools oubyen zouti pou ede yo amelyore oubyen menm ranje kredi yo menm pou yo pran, pou yo ka pran chemen, kòman m te ka di sa, chemen devlopman, chemen siksè, chemen wealth, chemen, yon chemen ki ap bon pou yo ekonomikman palan. E nou kòmanse avèk domèn kredi an, epi aprè m fin rikòde tout sesyon pou kredi an, nou pral touche business startup, kote nou pral pale de anpil business startup, de soti nan LLC nou, fè marketing, email marketing, gen website, you know, tout sa. Bon, nou pral menm, n ap kòmanse a la baz, n ap kòmanse depi sou registration business lan, jan business lan dwe fòme, you know, website, tout sa business lan genyen e kòman pou nou pase nan faz marketing e kòman pou nou vann business lan. N ap menm ba ou sistèm, n ap ba ou training sou sistèm nou an, kote ou ka manage business ou on the cloud. Men, pou tout bagay sa yo posib, premye bagay la nou konnen ki son priyorite, se kredi. Paske san kredi, vrèman, isit Ozetazini, nou pa ka fè biznis. Nou ka fè ti bagay ki pral kòm, n ap kòmanse, epi aprè 2, 3 tan, n ap wè e biznis lan kanpe. So, nou konnen, nou hope lan se pou nou birth anpil, a lot of new entrepreneurs, you know, come feed on our podcast, you know, vin anrichi memwa nou, e anrichi mind nou, epi, you know, kontinye avanse, ann kreye biznis, men, menm jan m di nou an, nou kòmanse avèk kredi an, paske san kredi an, lè nou pase nan faz business creation, ou lè nou pral, pou nou pase nan faz finans, petèt ou ka gen ti pwoblèm pou jwenn loan, ou wè sa m di w lan, men n ap kòmanse a la baz. E gen anpil moun ki ap di, "Oh, ou pa bezwen kredi pou fè sa, pou fè sa Ozetazini." Nou konnen gen yon pwoblèm networking nan kominote nou an. Si de twa Ayisyen reyini la, si nou an klan, nou lè pa soti vrèman, soti sou tab nou an pou n al salye lòt la sou yon lòt tab pou nou eseye rekonèt kisa, kiyès yo ye, kisa yo fè. Nou konnen nou gen ti pwoblèm sa yo, mwen viv li, e mwen viv li. So, nou menm, espas sa nou kreye l yon fason pou n angaje tout moun piblikman, nou angaje piblik lan, ann mete men ansanm, e whatever domèn ou ladann nan, e n ap envite w, n ap envite w, you know, fè kolaborasyon ansanm avè nou isi sou Express Network la, e kote nou basically, nou menm se sistèm nou kreye, se sistèm nou kreye, e n ap kreye de sistèm ki gen pou la. Se sa k fè nou wè m ap pale kredi, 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 m ap fin kreye tout kredi sistèm nan. Aprè sa, m ap pale de tout sistèm biznis lan, then m ap montre nou de A a Z kòman pou nou monte sistèm biznis nou, paske nou vle kreye sistèm ki pral, ki ka fè tan. E nou toujou konnen gen anpil pwogram ki toujou vin nan kominote an, se bagay piramid, len ap mete lòt dèyè yo nan sans, e ou fò mennen de zanmi w, fò depanse. Non, se pa sa. Se nou menm, sa n ap chache, se jèn ki gen ide, vin pwize may, vin anrichi konesans ou sou platfòm nou an. nan biznis, paske nou menm se nan biznis nou ye, nou nan full business package nou bay. Kote nou ba ou isi an, nou ede avèk kredi an, nou ede avèk business formation, nou ede ansanm avèk business funding, e nou ede tou nan domèn real estate ansanm avèk asirans. So, se tout yon sistèm n ap mete ansanm tou, nou bezwen build sistèm ki pral last for the next 10, 15 years. Nou pa bezwen ap kouri dèyè lajan. Lajan se nou pou kreye l. E pou nou kreye l, fòk nou kreye sistèm. Pou fè lajan, fòk ou kreye sistèm. San sistèm, nou pa ka fè lajan. Lè m pale de sistèm, si w nan yon travay jounen jodi an, petèt moun ki mèt konpayi w lan, li pa la, men sistèm nan toujou ap mache alèd de estrikti ke yo mete an plas pou sa. So nou menm, se menm jan tou, m ap ankouraje nou, nenpòt biznis nou pral fè, se mete yon sistèm an plas. Piga nou okipe okenn moun k ap di nou, oh, nou ka fè biznis san kredi. Wi, men l ap vrèman tough. Paske nou pa genyen, e nou pa gen ase koneksyon, epi tou, nou pa fè sa nou rele networking. Networking, tankou ale nan lòt kominote, chita ansanm avèk lòt antreprenè, chèche konnen kisa k ap fèt nan kominote pa yo, eseye entegre kominote pa nou an avèk lòt kominote, nou pa gen sa yo. So, jounen jodi an, n ap kreye sistèm, n ap di w si w ap fè biznis, se sistèm pou kreye, e nou la, n ap ba w enfòmasyon pou kreye sistèm, e tankou podcast sa, se yon sistèm li ye, si podcast sa gon sistèm dèyè li. So, gen anpil, anpil, anpil opòtinite nou ka itilize, jwenn jounen jodi an pou nou fè biznis nou online. So, nou konnen, nou pral lage anpil videyo pandan, ou menm ki poko fè sa, guys, subscribe. N ap mete anpil, anpil content deyò. Nou pral gen anpil, anpil, anpil content, paske nan platfòm nan nou fenk fè patenarya avèk de, you know, gwo, gwo bout tonton medya ki fè patenarya ansanm avè nou, e nou gen anpil moun ki pral vin e antre nan network lan. So, be the first, be the first, be early, guys. Be part of this revolution, business revolution, kote n ap kreye pwòp kominote biznis nou online, e n ap fè tranzaksyon len a lòt, n ap ranje kredi nou, nou gen sistèm pou sa. So, e n ap envite w, yonn nan patnè nou yo, pou pase vizite yo ki se PIGCOM, mete biznis nou an liy, mete ofis nou an liy, ou menm ki gen yon ofis asirans, ou menm ki genyen yon credit repair business, ou menm ki gen yon tax office, imigrasyon, avoka, e whatever service, coaching ou genyen, pase vizite PIGCOM, yo ofri yon mwa gratis pandan peryòd sa. E pandan peryòd sa, w ap gen yon mwa gratis pou entegre platfòm PIGCOM nan, ki ba w posibilite pou mete tout ofis ou online. Ou ka gen team ou k ap travay andedan sistèm nan nationwide, yo pa bezwen nan menm lokasyon. Ou ka voye email ale, ou ka gen website ou ki andedan ni, nou ka voye invoice, nou ka kolekte payment. Se tout yon entire system, yon ekosistèm kote nou ka fè biznis nou an liy. Se pa bagay menm jan m konn tande moun y ap di, yo vin vann sa, n ap rich demen. Se pa sistèm sa yo. Se vrè sistèm ki deja ap mache, nou wè tankou, m ka ban nou egzanp, tankou Grant Cardone ap itilize, moun ki nan domèn marketing, pa egzanp, se menm sistèm sa yo isi an nou gen. So guys, welcome to Express Network. Again ankò, my name is Derek Joselino. Pa bliye subscribe.